Lè mwen gade masak lèzòm nan mond sa, sa fè m panse la fin du monde rive. Pral boulvèse, pral boulvèse, tout asasen. Chak misye di m yon pawòl, dòmi pran m. Misye di, ou konn kòman l kwè? Misye di se granmoun mwen twò fò sou mwen ki pa vle m tande konsèy yo paske m vle dirije tèt mwen pou kont mwen. Mèsi frè. Poutan se Jezi ki pa vle kite m al angaje. Mwen di misye kijan sa fèt? Misye di mwen gen pou mwen voye lagwa. Pou al kontre avèk a Lisifè, se Lisifè ki pral ba w pwa ya, ki pou ba w grad la. Di, o, ou pwa ya? Li di wi. Ki kote m pral pran l? Nan laglwa anlè. E sa gen twazan deja. Depi avan menm mwen te tonbe nan kafou a, Leseyè te monte m anlè. M al resevwa yon epe. Mwen di jenòm nan mwen resevwa epe sa deja. Mwen batize, mwen pap ka pran devosyon sa ou voye m al pran. Misye di m, pa gen lòt chwa. Si w wè w pa ka fè sa w ap fè a se retounen w lakay ou. M di si m pa t ap aprann m pa t ap vin la a. Paske pye m mare. On semèn aprè, m ap travay yon kote, yon pastè dominiken. Li di mwen konsa, Sèvitè, le Sentespri de Dye montre mwen bagay la. Mesye k avè w la se anvwaye Lisifè. Retire l kote w. M di, Pastè, jan m ap fè? Misye di, Mwen pran travay dimanch si Dye vle lakay mwen, se te yon vandredi. Mwen pran travay lakay mwen dimanch si Dye vle. W ap rantre, w ap vin nan travay la, ou p ap mennen misye. Se travay la ki pou ou. Li di m se yon eskate. Epi li di wi, li di w se yon enfant prodigue. Li di wi, epi dlo kòmanse kriye, koule nan zye m. Lavi kòmanse vini. Amèn. Se yon grenn pawòl, yon homme de Dieu kòmanse fè lavi repwodui nan mwen. Epi m kòmanse kriye, m pase tout aprèmidi a tris. Waw dimanche m leve map travay nan maten lèm rive lakay li piske m anndan kay yon sèvitè epi m dil eske m ka ouvè yon ti mizik anndan kay ou a li dim pa gen pwoblèm sèvitè menm si renmen m sèvitè li di pa gen pwoblèm. Epi mwen ouvri yon video shalom de gloire. Sa fè tankou nap pale sèvitè Bondye mal mwen pa janm ka fè sa. M pa konn poukisa. M pa janm pale moun mal. Epi m ouvè ti video a, m kòmanse ap tande, map tande gwoup, map tande koral, m pase jounen an adorasyon, m rive lakay mwen avèk menm sòt adorasyon sa. Epi lè m rive lakay mwen, m gon bèl sè mwen k madanm yon pastè, Sè madanm mwen poko prezante l e kote li a mèt mande non sa rele legliz la se madanm mwen ki avèk mwen Bondye beni legliz ebyen menm kote a madanm pastè di apa misye kòmanse tande emisyon oh kenbe la frèm kenbe la paske m pat ka tande priyè si m paka li bib se pa priyè map tande. Satan vle detache l konplètman bò fanmi kretyèn nan pou l pati avè l. Enben, de la, nan dimanch, lendi, dimanch swa, yon ekip zanj vin vizite m lakay mwen. Yo antre. Yo mete m nan bout koridò, yo salye m konsa. Yo di m, N ap tann lè pou m vin chèche w. Madi, menm bagay. Mèkredi, menm bagay. Jedi, menm bagay. Vandredi, menm bagay. M di, sanble se serye, m ap kite Jezi pran m menm jan avèk apòt Pòl. M di, Seyè, ban m pouvwa pou m antre nan yon legliz. Epi m deside m nan samdi, m prepare rad mwen, m al legliz nan dimanch. Dimanch, m pran motosiklèt, m pran lari, m pa gon legliz nan zòn nan m pa antre. M gon kouran nan tèt motosiklèt la, chak kote m rive m legliz, avanse pi devan. Avanse pi devan. Avanse pi devan. M pran gran ri. Lè m pran Lachalè, epi m rive, m vire Santo Domingo Norte, m ale pou Buenavista Segunda. Lè m rive m yon kote gon asanble, m pa t konnen si l te la. Men se la Dye dirije m, m antre, lè m rive m tande adorasyon ap bouyi anndan, epi sèvitè k nan baryè a, moun sa yo pa ouvè baryè bay nenpòt moun si yo pa si w pa envite. Yo pa manm legliz yo, yo pa envite, yo pa ouvè pòt yo konsa, se pa ou menm ki di w ap antre. M santi ralanti moto a, sèvitè a gade m konsa, li fè m konsa, epi m di, li ouvè yo m antre. Tankou yon presipe. M antre, depi m antre nan tanp la, m fin antre nan tanp la. Mwen gen 3 pwojektè limen depi nan mond envizib sou mwen anndan. E pou lè ou konprann sa, se sèvant k ap dirije k sou chè la. Sa k fè lè w moun legliz, ou pa vin jwe. Paske legliz kote w adore a, se kote pou lespri desann. Ou menm ki vin jwe, w ap resevwa espri pa w la. Paske si lye sa lespri desann, si w vin jwe, le Sentespri de Dye p ap vann sou ou. Men ap gen yon espri k desann. Espri k ap vin sou ou a, li menm ki fè w ap jwe a, l ap pran w, li ka mete w deyò legliz la, li ka kokobe w, li ka tiye w, li ka fè w tout bagay, li ka fè w pase wont legliz la. Lè nou legliz, se Bondye nou vin adore, se pou nou vin adore tankou moun ki vin adore yon gran. Nou gen wa, Bondye beni legliz. Ebyen se konsa, sèvant lan di gen yon moun ki nan asanble a la a. Gon nyaj ki sot pran l lakay li. Nyaj la mennen l vin la. Li gen 3 anpoul limen depi nan mond envizib ap klere l kote l ye a. Li di m wè gon kòd ki nan pye misye. Li di m ban m wè. Ann chèche l. Li fè legliz la kanpe. Legliz la kanpe. Li di legliz chita. Li di legliz kanpe. Alelouya. Sa se yon pratik pou sèvitè Bondye yo wi. Lè Bondye ba w yon presiy legliz pou w konnen sa k ap pase a. Li di legliz la kanpe pou dezyèm fwa. Legliz kanpe pap tèlman legliz la foul li pa ka wè. Epi li pran koulwa a pou l ap obsève pandan legliz la kanpe ki moun ki mare a. E alelouya kote m te kanpe a se te mwen menm menm ki te mare paske m gen 2 pye m lou m pa ka leve kanpe. Li menm l ap chèche moun nan mwen menm tèt anba kote m ye a 2 pye m lou. Legliz kanpe chak maten m fè efò mwen pa kapab gen isit mwen yo mouri. Ou ka konprann yon bagay k ap pase nan mitan yon sal yon èt imen nan mitan yon pèp Bondye Satan vin arete. E legliz an dife kòman l fè antre? Se paske l gen pouvwa sou mwen. Kilè Satan p ap gen pouvwa sou mwen ke lòske m pran desizyon m? Mwen di Satan babay e m remèt lavi m a Jezi pran sekirite a, li mete l devan m, alelouya, mete l dèyè m. Sèvant lan di kote w ye a, fò m wè w. Li kòmanse adore, epi l di legliz la fon ti kanpe. Legliz kanpe di tout moun deplase kote nou ye fon ti mache. Tout moun k ap mache yo, epi mwen menm mwen chita. Waw! Te abiye bèl, paske se te yon jou m te deside abiye bèl, m pa t janm abiye bèl si te kout pantalon. Ou pa wè tout malfektè sa kout pantalon mache? Anmwey! Mèsi Jezi! Tout malfektè sa kout pantalon jiskaprezan m lakay mwen m pa janm vle mete kout pantalon, paske se kretyen m ye. Lè m ale mwen nan chanm mwen sèlman. Nan lòt kay la depi m ap sot sou lakou, m aranje m, konfòme m. Paske Satan te vle pran m, m pa vle jwe ankò. Amèn! M vle rete konfòme m. Li di, Conformez-vous pour le Seigneur. Epi sèvant lan di m, Sèvitè, men sa k pase? Li di m, pa pral pran w. M pa pral chèche w. Nyaj ki te mennen w vin legliz la. Se nyaj sa k ap mennen w vin devan poupit la la a. Fò Dye mennen w ban mwen la a sou poupit la kote m ye a. Epi mwen menm m ap djigèt apòt yo t nan liy nan pou m di sèvitè ban m lanmen. Sèvitè a di men ou te vin la byen. Sa k pase ou mèt ret tann. Sèvant, sèvant lan ap bay otorizasyon pou yo vin chèche w. Gen de bagay lòt poko fèt se paske yo poko otori. Legliz poko otorize w ou pa twò cho. Amèn. Depi legliz poko otorize w, ou pa cho nan dan devan, w ap tonbe kan. Ebyen, lè moman an rive. Epi, m santi yon mouvman. Epi m di, Senyè, pa kite m wont. Se ou k chèche m, se ou k mennen m vin la. Si m pa t vle vini, m pa t ap la. Piske w te mennen m vini, m mande w chans pou m rive devan pilpit la, menm si pou la dènyè fwa. Konbyen moun ki di glwa a Dye? Menm si pou la dènyè fwa, epi m santi an bekan, menm jan Jezi di an tatonman, menm si jan bagay la ye, se pou nou chèche Jezi, menm si an tatonman, vant ti leve, m santi pye a vant ti danse, epi sèvitè a, madanm ki met sèvitè a nan do. Epi sèvant lan di, Yes! Paske m pa t ka kanpe. Lè l wè m kanpe, l di, Yes! Epi l di m, Vini non! Chèf, vini non! Paske ou s on gèrye, mwen p ap met men sou ou. Gen de moun legliz la ou pa ka poze men. Amèn. Bondye voye l avèk tout etwal li. Amèn. Lè Satan pran w pou l kòmanse derasinen limyè etwal ki sou ou a, gade l ap kite w toutouni. Paske w se yon gèrye. Ebyen se sa. Sèvant lan pran m. Li pa ban m chèz. Li kite m kanpe, l pran chèz la yo ba l la, l al kwaze pye l. Paske l fin travay sèvitè. Se pa t mesaj jodi a ki te pou delivre yon nonm, men se temwanyaj sa a. Bondye beni legliz la. Se pou sa ke nou reyini lè w vin legliz, ou pou gen bagay tou nèf, pou konprann ke sa Bondye ka. Amèn. Konbyen moun ki resevwa li? Bay bon Bondye yon aplodisman. Ebyen, lè m ap soti legliz la, sèvant lan di li p ap priye, li p ap poze men. Epi mwen menm leve de men. M leve de men devan chè a. Epi m tonbe ajenou. Yo di m kanpe pou m kanpe. Si yo pa t voye m, se kanpe pou m kanpe. Yo di lè sa te lwen, se kanpe pou m kanpe. Paske nwaj la pa t voye m pou m met ajenou. Nwaj la voye m pou m kanpe legliz la pou m temwanye sa Bondye fè, sa Bondye ka fè. Epi m pran motosiklèt mwen sèvis tèmine, pastè di sèvitè, nou pale avè w deja, nou p ap poze men. Nou tande w, nou tande nan ki etap ke w te ye, nou swete ke w al lakay ou, ke menm nyaj ki te mennen w vini an, akonpaye w, mennen w retounen lakay ou. E n ap tann ou dimanch si Dye vle isit la. Epi m akonpanye di Sentespri, m al lakay mwen, pandan chemiz mwen mouye, m nan wout la, m ap bay glwa, m ap bay glwa, m ap bay glwa, m rive lakay mwen, lè m rive yon kolonn papiyon di, men mwen, yo antre yonn dèyè lòt, pa, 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 epi m di madanm mwen, m di men yo wi, men yo wi, yo rive wi, men ou tande bri zèl yo wi, papiyon konn fè, zèl papiyon konn ka fè bri, e poul li ye, e poul li ye. Pou zèl papiyon ap fè bri ou tande bri se poul li ye se yon demon ebyen se konsa mwen retire rad ki sou mwen an epi m di se senyè a voye m retire rad ki sou mwen an depouye avèk swè a mwen tann li devan mi an papiyon rive se la glwa de Dye ki nan rad la frape yo paka rantre nan kay la ankò yo pase nan yon lòt koridò yo kouri ale avèk vitès yo pa janm tounen ankò nan lakou a e jodi a. Men mwen, avèk Bib, avèk mikwo m nan men, ap reklame la gloire de Dieu, ap derasine rasin Satan, tout moun ki angaje nan dyab, tout moun dyab kenbe, tout moun dyab pa vle kite sèvi Bondye, pou m rive devan w, pou m deklare dans le nom de Jésus, ke dyab la tonbe au nom de Jésus, ke dyab la ale au nom de Jésus, paske kò sa a, se pou Kris li ye. Bondye voye m vin reklame. Tout kò Satan te angaje nan men yo. Tout moun ki te anba chèn Satan le dyab. Jodi a Dye mete m deyò avèk Bib mwen. Li ame m avèk une épée. Une épée, c'est l'épée de la parole de Dieu. Pou m pwononse sou tout demon. Kèlkeswa sa w ye a, kèlkeswa moun ou ye, klan ou ye, Jezi gen lavi pou ou. Yes. Kèlkeswa pwoblèm ou te genyen, pa di se ton lakou Lafrik. Paske lakou Lafrik lakay mwen an ak pa w la, pa gen diferans. Men Dye ban m viktwa. Amèn. Menm jan Bondye ban m viktwa, li ka ba w viktwa tou. Amèn. E se sa m t ap di yèswa avèk yon jèn gason. Li di dyab la fè l konbyen, tiye konbyen moun deja? Men l vin nan legliz pastè di gran. E la l vini pran Jezi. Nou priye avè l leswa. Malgre fatig. Malgre fatig nou rete nan lapriyè. Misye, daprè istwa misye, depi w ap pale avè l konsa la, ou di yon bagay ki pa pou li, dyab li a desann. Gade mwen, pastè Dieudonné met ajenou l pwenti anlè, l ap tann li. Hey! Men towo ki towo, se Bondye ki towo. Lè Bondye foure men bò ka, li antre l pran l, li di, Me voici. Je suis ou ki towo. Ya! Li di, mwen se ou ki towo. Se Bondye ki gen tout pouvwa. Se mwen menm ki towo a. Le jou ou Satan prezante devan m, li vin lakay mwen, li vin lakay mwen tankou yon moun ki vin vizite yon moun senp. Twa mesye antre, senp. M ta fè yon nouvo achitekti. Epi pandan m chita mwen, m santi mesye ouvè pòt la, yo antre. Twa nèg avèk pouvwa. Yo antre lakay mwen. M te sèl. Lè mesye fin antre, m santi m plen. Epi m depoze plim, kreyon te nan men m nan, m depoze règ mwen. Epi m rantre nan chanm mwen. Paske sa k te nan mwen an di m al resevwa misye. M antre nan chanm mwen, m kouche sou do, m antre nan valiz mwen, m pran yon papye. Paske se mesaj yo pote pou mwen. M pran papye a. M pran plim mwen. Kreyon m te nan men m. M vin avè l, m kòmanse ekri. Kesyon ap tonbe, m ap ekri. Men m pa wè on grenn moun ankò. M te wè antre yo. Vizibleman, m te wè antre yo. Ebyen, konsa, Jezi pase. Si yo ban mwen opòtinite pou m te tande, men sa m potko pran inisyativ anyen. M pa t gen kontra avèk yo, men yo vin jwenn mwen pou m al fè yon travay pou yo. Avan nou wè Moyiz Jan Chal t ap goumen nan peyi a avèk Mateli, avan Moyiz Jan Chal se mwen ki t ap pran plas la. Espri yo vin avè m, m pa resevwa yo. Yo fin poze kesyon, e se la mo sa pral repete. Ou ki towo. Gen youn ki di m li gen anpil lajan. Gen youn ki di m li gen pouvwa. Lòt la di m tout sa w vle, tout peyi w vle, m avè w. Epi mwen poze yon kesyon, paske m pa t janm pale. Lè m pale men yo montre m pouvwa ke yo genyen epi m di mesye, men m tande nou pa janm nonmen non kretyen yo ki an Ayiti. Ki pouvwa kretyen yo gen nan peyi a? Paske pou kretyen yo, gen 52 pousan moun ki anndan peyi a. Men ki pouvwa kretyen yo? Lòt la di, men sa m te di w la wi. M di w pa vin kot Sadrak. Pa konn si w konprann. Pa vin kot Sadrak. Otomatikman nèg yo vire do yo pou yo ale. Epi genyen de ki te kanpe. Lòt la di, Sadrak, mwen se ou ki tòy. Epi m tande yon vwa k pale. Li di l, poze yo kesyon. Mande yo èske se yo ki ou ki toy yo. Di menm branch lan, menm fanmi an, ou ki toy la vle di gwo towo. Ou ki toy yo a, vwa k anlè a di li siyifi towo dè towo. Bondye beni w. Se nan lang kreyòl la, towo dè towo, ou ki toy yo, sa vle di m gon pisans ki pi fò ke ou ki toy. Depi m fin renmen mo kretyen an, nèg yo vire do yo y ale. Paske yo pa an afè ak kretyen nan peyi a. Epi m di ok pou ki rezon san ap koule nan peyi a konsa? Sa se dezyèm kesyon. Yo di m san koule nan peyi a se paske pèp la pa janm obeyi yo. Moun k ap dirije yo, yo bliye yo. Se yo menm ki te fè batay de lendepandans. Lè yo fin fè batay la, yo entèpele pou y al fè batay la. Lè yo fin gen batay la, nèg yo refize yo, nèg yo pa sèvi avè yo ankò. Paske yo gen twòp pwisans. Nèg yo bliye yo. E sa k fè moun lè gen aksidan nan peyi a, lè gen pwoblèm wè k ap pase nan peyi a konsa, san ap koule, se lè sa a yo jwenn yon ti gout san yo bwè. Se yo menm k al foure men pran l konsa. Men pa gen moun ki fè sakrifis avèk yo. Yo di m nèg yo prefere al achte lòt dyab ann Afrik vin met sou yo la a. Men yo vle montre pouvwa pa yo a. De semèn aprè, Moïse Jean Charles leve. Rankont nan Palè Nasyonal avèk Martelly. Epi l di, Martelly, ou wè. Epi, mwen chèche l pati. E jiskaprezan, Satan ap fè dega anndan peyi a. Jiskaprezan, pwoblèm ap fèt sou tout teritwa nasyonal. Mwen menm, otomatikman, yo fin pale avè m konsa, m te di yo, yo deside ale lè sa a. Mwen di mesye yo, piske m te vini tankou moun, m ta renmen nou soti tankou moun. Epi m ba yo ti woulib, mwen monte yon ti mòn avèk yo, epi m pa wè yo ankò. Mwen vin fè bak. Otomatikman, mwen soti nan espas ke m te ye a, m malad. Y al kay doktè avè m. M tankou yon moun ki foudraye. M vin pa gen kontwòl tèt mwen. Doktè di m mete m nan lanmè. Doktè di m mete m nan mitan pil moun. Men li te gon grenn pawòl. M di, Senyè, se te yon rankont. Si rankont lan fo, se yon fo rankont, retounen m avèk eta nòmal mwen paske m t ap diskite pou kretyen yo. Twazan aprè vin pase. Nan katriyèm ane a, m pèdi. Se la m vin tonbe. Se la m vin kòmanse nan pratik. M di bon fò m konnen sa k anndan bagay mistik sa a. On moun pa ka pral nan mistik san l pa konn anyen anndan l. Epi konsa m rete on zanmi m rele. Nou pa t zanmi, m te wè on sèl fwa l rele m li di a, gon bagay mwen wè yo montre m, fò m wè w demen. Tan l vini nou kòmanse pale nan bagay, men jan pou m jete dlo, men jan pou m yon balèn, e m ap vin konn sa nan finisman aprè tout yon ane pa yon sèvitè ki di m se te yon anvwaye di dyab. E kretyen, m ap di w sa, depi lè sa m fin pran Jezi, mwen retire mesye sa sou lavi m, m retire l sou wout mwen, ebyen pa gen anyen misye fè mwen avè l nou tonbe an akò. Alonjou m pa konn kote li ye ni egziste li achte machin nou pa konnen l sa pa pou mwen li fè dega l fè bagay li fè bagay sou bagay sa pa gade m li pa janm mande pou mwen se paske djòb li te vin fè a li fin fè l jodi a m di Bondye mèsi li pran nouvèl ke m gen legliz mwen pran nouvèl misye gen badji epi m pwononse. Yon grenn pawòl a moun ki te banm nouvèl la. Menm moun ki banm nouvèl la ankò di m misye pèdi machin nan, misye pèdi badji, misye pèdi kay, misye pèdi tè. M di se pou Senyè a mennen m tounen nan peyi l kote m te soti a Ayiti paske l te vin pou gate lavi m. Donk kounye a Dye vin ouvè zye m. E se konsa mentnan mwen ta renmen ke Dye ouvri zye nou, zye espirityèl nou, pou konprann sa k ap pase bò kote w, pou konprann sa k ap pase nan fanmi w, pou konprann kòman lavi espirityèl ou ye, e ki rankont ke w fè leswa. Lè w fè rankont yo leswa, se pa fo rankont yo ye, e se vrè yo ye. Se aprann pa resevwa moun k ap vin ba w bagay ki pa gen rapò a levanjil. Bondye beni. E se konsa yo pral avè w jiskaske ou wè demen zèl te pouse nan do w, men gras pou mwen. Alò, m pa konn si yo te fè l lala ankò. Men m pa t gentan vole. Bondye beni. Sa k vole yo sanble te gentan gen yon dimansyon anplis pase m. Bondye pa t gentan fè m fè sa. Piske Satan te chwazi premye pitit pa m nan, m te fè bak. Paske m renmen madanm mwen, m renmen pitit mwen, m renmen frè m, m renmen fanmi m, m renmen tout moun. Dye ban m kè sa a. E se atravè sa, atravè levanjil sa a, ke m gen nan mwen jodi a. Pèmèt ke Dye pèmèt mwen rankontre avèk pastè. Se kondisip mwen. Kondisip de klas danfans. Aprè Dye mete m an priyè, m fè 1 an m ap priye. Dan 1 an, kowonaviris vin antre. Bondye ban mwen otorizasyon pou m fè yon jèn chak 3, chak 20 janvye 2020, sa vle di 3 20. Nan 3 20 sa jiskaske m rive 20 desanm. Aprè kloti sèvis sa a, mwen jwenn direksyon pou m al preche vè lès. E se la ministè m pral klotire. Mwen jwenn vizyon nan jedi, nan demen, m wè foto sèvitè a monte sou ekran telefòn mwen, m mande, kote misye soti, kote l te ye, moun sa se zanmi m, se frè mwen, kòman? Li rele l dirèk, li di m mande ki kote w ye, di mwen Seybo, m di Seybo nan ki zòn li ye Sendomeng, li di m Alès, m di waw! Dye voye m Alès, mwen potko gen pastè pou m ale Alès. E se konsa, mwen avèk pastè m vini m planifye misyon. M fin planifye misyon, m vin nan misyon, aprè m sot nan misyon, yo rele m pou n al inogire yon legliz. Nan 14. Tande kòman travay la pati, m sot nan misyon an, aprè m sot nan misyon kay pastè, N al inogire yon legliz. Nou fin sot inogire legliz lan, menm mesye yo kanpe te koke. Epi m di, pastè, men travay pa m nan fini. M tounen o sant ministè, m ale kontinye priye. Epi de la, Dye ban m otorizasyon pou yon lòt legliz, yo rele m Savannah Glen de. Aktyèlman, nou gen yon asanble k ap leve ann Ayiti, o menm non Ministère de l'Évangile Plus Feu. E sètensi ke Lesenyè angaje nou nan yon konba. E jodi a, m di mèsi. M di mèsi paske m tande m. M di Bondye mèsi paske Bondye voye m nan mitan nou. Nou gen yon estasyon radyo ki se Radio Télé 9 La Voix des Angéliques International. Panse nan pwochèn okazyon, n ap vin avèk antèn nou pou nou kapab kouvri tout sèvis la. Ke Bondye beni w. Ke Bondye beni w. Bendito sea Dios. Mèsi.